Bonjou, bonswa. Yon lòt fwa ankò mwen di w byenvini sou chanèl pa w la. Nan videyo sa a, mwen pote kèlke kesyon trè enpòtan pou ou ki pral itil ou. Sitou ou menm ki pral pran lisans ou oubyen ki pral pase yon egzamen nan meri a pou yo kapab ba w yon lisans, ebyen kesyon sa yo l ap itil ou. Kòm mwen di w nan videyo a, se yon pre-egzamen, se poko egzamen an sa, ok? Sa vle di se kòmansman, pi devan mwen pral pote yon egzamen pou ou, yon egzamen jeneral, kote ke lè w rive nan meri a, w ap jwenn tout kesyon sa yo anndan egzamen jeneral sa. Se trè, trè enpòtan. M ap pwofite tou pou m salye tout zanmi m yo an Repiblik Dominikèn ki toujou sipòte, ki toujou kòmante, ki toujou like, ki toujou pataje videyo yo. Zanmi m Chili m yo, chapo ba pou nou. Zanmi Brezil yo menm, se pa pale. Mèsi, mèsi pou love la. E poutèt sa tou, m ap fè anpil efò pou m pote love la ba ou tou. Mèsi, mèsi. Bueno, jan w ap remake l la la, ki di pre-egzamen, se poko egzamen an sa, dakò? Sa vle di ke se yon ti goute m ba ou la pou m wè kòman ou pral pase egzamen an, pou w kapab wè kòman egzamen an pral vin. M ap fè w abitye avèk egzamen an, dekwa ke lè w rive nan meri a pou pa sote sou egzamen an, ok? Se konsa egzamen an ye. Nimewo 1, peti a, peti b, peti c. Nimewo 2, peti a, peti b, peti c. Se konsa li ye, ok? Ya. Nimewo 1, ok? Su vehículo se desvía hacia un lado cuando usted frena. W ap chwazi youn ladan yo. Ok. Peti a, cambiar los neumáticos. Cambiar el pedal al frenar. Consultar con su mecánico. Yon lòt fwa. Cambiar los neumáticos. Cambiar el pedal al frenar. Consultar con su mecánico. W ap pran youn ladan yo. Èske se nimewo A ki bon? Mwen pa konnen. Èske se nimewo B a? Mwen pa konnen. Èske se peti C a? Mwen pa konnen. Ok? Peti A, peti B, peti C, men gen youn ladan yo ki bon. W ap chwazi bòn repons lan oubyen repons ki kòrèk la. Nimewo 2. Su vehículo se desvía hacia un lado cuando usted frena. ¿Cuál es la falla más probable? Su vehículo se desvía hacia un lado cuando usted frena. ¿Cuál es la falla más probable? Mwen p ap tradui anyen paske egzamen an fèt an espanyòl, ok? Si toutfwa ou vle pou m tradui liv la pou ou, kite yon kòmantè, ok? M ap voye liv la pou ou nan pwochen videyo a, ok? Si toutfwa ou ta renmen pou m tradui liv la pou ou, ok, w ap di, kite yon kòmantè, kite telefòn ou, ok? M ap tradui l pou ou, epi m kapab voye l sou email ou pou ou, dakò? Chwazi youn nan repons lan. Èske se peti A ki bon? Mwen pa konnen. Èske se peti B a ki bon? Mwen pa konnen. Èske se peti C a? Mwen pa konnen non plis. N ap kontinye. Nimewo 3. ¿Por qué es importante usar zapatos apropiados cuando conduce? ¿Por qué es importante usar zapatos apropiados cuando conduce? Petit a, para tener un adecuado control de los pedales. Petit b, para evitar el desgaste acelerado de las gomas de los pedales. Petit c, para poder efectuar los cambios de marcha más rápidamente? Chwazi youn ladan. Èske se peti a? Mwen pa konnen. Peti b non plis. Peti c, mwen pa konnen non plis. Chwazi youn. Bèl bagay mwen ka di w, bèl kòm sipriz mwen gen pou ou, oubyen yon kado Nwèl mwen gen pou ou, se ke anba nèt nan dènye paj la, repons yo anba nan dènye paj la. Ok? Repons yo nan dènye paj la. Dakò. Nimewo 4. ¿Qué significa esta luz de advertencia en el panel de instrumentos? ¿Qué significa esta luz de advertencia en el panel de instrumentos? Petit a, luz neblina. Petit b, intermitentes de advertencia de peligro. Petit c, intermitente a la izquierda. Petit a, luz neblina. Petit b, intermitentes de advertencia de peligro. Petit c, intermitente a la izquierda. Kisa ki bon? Èske se A? Mwen pa konnen. Èske se B? Mwen pa konnen. Èske se C? Mwen pa konnen. Yon sèl bagay ke m konnen, repons yo, li nan dènye paj la. Avan w al gade dènye paj la, reponn kesyon yo, apre sa, ou pral gade repons yo nan dènye paj la. Pa triche, pa pran poul. Si w pran poul lè w rive nan meri a, ou pral tranble, ou prale de, twa fwa, w ap fè menm jan avèk anpil chilyen ki ale de fwa, yo fè kòlè, yo di yo pa pral ankò, y ap fè, y ap kondwi san lisans. Ou menm pa fè menm jan avè yo, pa pran poul. Ann ale. Nimewo 5. Las profundidades, perdón, las profundidades de los surcos de los neumáticos de un auto no debería ser inferior a. Las profundidades de los surcos de los neumáticos de un auto no debería ser inferior a. Petit a, 5 mm. 5.0 milimèt. Ok? Petit b, 4.0 milimèt. Petit c, 1.6 milimèt. Petit d, 1.0 milimèt. Petit a, 5.0 milimèt. Petit b, 4.0 milimèt. Petit c, 1.6 milimèt. Petit d, 1.0 milimèt. Chwazi youn ladan yo. Sonje m di w pa triche, malgre repons lan, li anba a se vre, men m konn tann, m konn sonje lè elèv yo di m fè l avèk fòs mwen. Enben fè l avèk fòs ou tou, san ke w pa voye je sou zanmi bò kote w la, pa gade sou zanmi bò kote w la. Sonje lè w konn ap konpoze egzamen katriyèm, egzamen reto, ap voye je w sou zanmi an, enben oke, pa desann anba toutotan w poko fini. Pa desann nan dènye paj la. Dakò? Mwen konte sou ou, mwen p ap siveye w. An nou pran nimewo 6 la. Dakò. Nimewo 6. ¿Qué distancia de detención tiene un tren que circula alrededor de 100 kilómetros por hora? ¿Qué distancia de detención tiene un tren que circula alrededor de 100 kilómetros por hora? Marque una respuesta. Chwazi yon repons. Petit a. Wow. Aproximadamente 100 metros. Aproximadamente 100 metros. Petit b. Aproximadamente 200 metros. Petit c. Entre 800 y 1000 metros. Petit d. Más de 2500 metros. Petit a, aproximadamente 100 metros. Petit b, aproximadamente 200 metros. Petit c, entre 800 y 1000 metros. Petit d, más de 2500 metros. W ap chwazi youn ladan yo. Se pa tout non ki bon. Se youn, atansyon, se youn. Si w ta rive nan meri a ba w egzamen, ou pa annik pran tout. E zanmi chilyen an di, oh, lè l rive nan egzamen, li wè tout sanble, se sa k fè li pa konn sa pou l fè. Li gen defwa li sa l pran e pa li menm, oubyen l konn pran de, yo pa di w pran de, pran youn. Se yon repons. Ok? Si yo di w pran de, w ap pran de. Si yo di w youn, se youn. Nimewo 7, n ap kontinye. ¿Cuál es el tiempo de reacción promedio de un conductor ante de un peligro? ¿Cuál es el tiempo de reacción promedio de un conductor ante de un peligro? Marque una respuesta. Pran youn nan repons sa yo. Petit a, 5 segonn. 5 segundo. Avan m ap tradui, m pa nan tradui anyen. Petit b, 3 segundos. Petit c, 1 segundo. Petit d, 2 segundos. Petit e, 4 segundos. 4 segundos. W ap pran youn ladan yo. Èske se A ki bon? Mwen pa konnen. Èske se B a ki bon? C, mwen pa konnen. D, mwen pa konnen. E, mwen pa konnen. Chwazi youn ladan yo. Atansyon, pa triche. Byenke repons lan anba, nan dènye paj la, men pa triche. Ok? Dakò. Nimewo 8. ¿En qué situación puede usted hacer uso de la bocina de su vehículo? ¿En qué situación puede usted hacer uso de la bocina de su vehículo? Vehículo. Marque una respuesta. Petit a, cuando cede a otro el derecho a vía. Petit b, cuando saluda a otros usuarios de la vía. Petit b, cuando saluda a otros usuarios de la vía. Petit c, cuando trata de prevenir a otro acerca de un peligro. Cuando trata de prevenir a otro acerca de un peligro. Petit d, cuando desea manifestar su disgusto. W ap chwazi youn ladan yo. Èske se A? Èske se B? Èske se C? Èske se D? W ap pran youn ladan yo, se pa de. Youn ladan. Petit nimewo 9. Ok, n ap kontinye. En un vehículo de tres a cinco puertas. En un vehículo de tres a cinco puertas, ¿en qué condiciones sería seguro transportar niños pequeños en el espacio que queda detrás de los asientos traseros? En un vehículo de tres a cinco puertas, ¿en qué condiciones sería seguro transportar niños pequeños en el espacio que queda detrás de los asientos traseros? Marque una respuesta. Pran youn ladan yo. Chwazi yon repons. A. Al efectuar un viaje corto dentro de la ciudad. A. Al efectuar un viaje corto dentro de la ciudad. B. Al circular por la calle o camino de poco tránsito. B. Al circular por la calle o camino de poco tránsito. C. Ninguno. D. Siempre es seguro. A. Al efectuar un viaje corto dentro de la ciudad. B. Al circular por la calle o camino de poco tránsito. C. Ninguno. D. Siempre es seguro. Chwazi youn ladan yo. Èske se A? Èske se B? Èske se C o D? Mwen pa konnen. Yon sèl bagay mwen konnen, nan dènye paj la gen tout repons yo. 10. 10. ¿Qué significa esta señal? Kisa pano sa vle di pou ou? W ap make repons lan, w ap di men sa l, mwen pa konnen. Sa, li pa nan repons. Pami tout repons yo, 10 la pa gen repons. Men repons tout anba la, nan dènye paj la. Ok? 1 an li menm, se C a ki bon. Nan 2 a, se B a ki bon. Nan 3 a, se A a ki bon. 4 la, se B a ki bon. 5 lan, se C a. 6 la, se C a tou. 7 la, se C a. 8 la, se C a. Dakò? Mwen di w mèsi paske w t ap swiv nou. Mèsi paske w gade videyo a. Mèsi paske w like li. Mèsi paske ou abòne. E yon gran mèsi paske ou pataje videyo a. Ke Bondye kontinye beni nou. Ke Bondye kontinye beni nou. N ap wè, n ap wè. Tchaw, tchaw.